Bonjou, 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 bonjou. Jodi a se 6 novanm 2021. So, anvan ke m koumanse pèfòme pou nou, Ayisyen m yo, m vle fè nou konnen ke Ayiti se yon peyi ke m renmen anpil paske se la m te fèt, se la manman m te fèt, se la papa m te fèt. Ebyen, gon seri de bagay m wè k ap pase an Ayiti jounen jodi a, si m di w sa pa fè m mal, sa fè m mal anpil. Alright, menm si m ap viv nan yon lòt peyi, men Ayiti toujou ret sou kè m. Ou konprann sa m vle di w? So, m vle fè tout moun konnen, si nou met tèt nou ansanm, Ayiti kap chanje. Si nou kwè nan nasyon pa nou an anpil, si nou panse, si nou kwè nan zansèt nou yo ki te batay pou nou an, pou nou ka jwenn endepandans nou, Ayiti ap chanje. Alright? So, m vle fè nou tout konnen ankò. Peyi etranje, se pa yon peyi ke ou ka di konsa ke ou vle fè rès vi w ladan pase peyi etranje se yon peyi ke w ap travay pou bil senpleman. Ou konprann? Tout sa w fè pase nan peye bil chak mwa. Ou konprann sa m vle di w frè sè m yo? So, Ayiti se la ke bon plezi a ye. E la ke ou kapab leve chak jou, bwè yon bon kafe, manje yon bon manje natirèl, ou ka di, e lè sa ou santi ou manje, ou manje. Ebyen frè m ak sè m yo, m gen pou m al, m pral pèfòme yon mizik pou Ayiti. M swete ke nou santi mizik sa, m swete ke nou mete tout mo yo an pratik pou nou kapab fè Ayiti devni yon peyi ki san vòlè, ki san kidnapin, ki san pwoblèm. Alright, si ti jis, si nou pratike sa m pral pèfòme an pou nou, frè ak sè m yo. Alright, so, pa bliye, chak jou, leve priye, mande Bondye pou yon direksyon. Alright, paske Bondye nan syèl la pa gen anyen l pa fè. Ou konprann sa m vle di w? Bondye nan syèl la pa gen anyen l pa fè. M ap viv nan peyi etranje, m ap viv nan yon bèl peyi, se vre, men kè m pa kontan. Ou konprann? Kè m se Ayiti l ye. Tout nanm mwen se Ayiti l ye. Men frè sè m yo, ankò yon dènyè fwa, pratike mesaj m pral voye pou nou an nan mizik sa m pral pèfòme a. Enben, ok, m pral kòmanse kounye a pou nou. Li lè li tan, li lè li tan pou sa chanje. Pou sa chanje. Vye frè sè m yo, li lè li tan pou nou ouvri zye. Si se pa sa peyi ap rete nan fè nwa. Ann ouvri zye pou konn sa nou pral fè. Ann sispann kraze, brize. Ann sispann jete fatra nan lari a. Ann mache men dan la men. Ann trase yon pit plan. Vye frè sè m yo. Ann fè tout sa nou konnen. Ann fè tout sa nou konnen pou n retire Ayiti nan fè nwa. Ayiti mande anpil èd. Ayiti mande men dan la men. Ayiti mande tèt ansanm. Si Ayiti pa bon, mwen santi m pa bon. Pa gen yon jou m pa panse avèk Ayiti. Se Ayiti ki peyi mwen. Se la pou m retounen. Mwen santi m pa ka viv nan peyi blan ankò. Paske yo pa gade mwen pou anyen. Se Ayiti ki peyi mwen. Se la pou m retounen. Ann fè tout sa nou konnen. Pou n rebati Ayiti. Li lè li tan pou sa chanje. Li lè li tan pou sa chanje. Yeah. Li lè li tan. sa chanje. Yeah. Li lè li tan, li lè li tan pou sa chanje. Mèsi bokou, fanatik mwen yo.